anlè a kanmenm. M al di Wilson bagay sa kanmenm. Fòk m ale paske tout lòt k ap soti. M al di Wilson sa kanmenm. Se depi 3 jou m pa fè yon plimen non mesye. M pran devwa ansanm avèk Lovely te ka ban yon plimen. Lovely poko janm di m me kilè l ka ban m plimen sa. Se. Nou Wilson pale pou kò w menn. Oh, ak gen la. Nou poze baz. Ya, pa fon poze menn. Ah, ok, sa baz la pran tou la. Solèy la cho anpil la patnè. Va vante nan kò moun menn, raka mayigwen menn. Mayigwen yo dlo anpil wi baz. Se gen ba yo menm. Nou la menn, nèg la ap ba yo baz. Ok, ok. Konnen zanmi nou ye menn. Depi yon ti bagay sekrè pase, bagay pa janm bèl. Konnen nèg gen lontan men nèg pa fon ti bagay, nèg mouri baz. Ay men jwenn yon fanm fon plimen baz. Ou vre menn? Monchè. Konsa gen moun gen randevou plimen aswè menn. Moun nan poko janm ka di me kilè l ap ban m plimen non menn. Plimen di men ou konnen m gen lontan m pa plimen non monchè lè m di w m pase sou manzè men m pase sou manzè menn. Ou konprann? Ou pa konnen ti dam nan anba yo rele Lovely a? Lovely, kiyès Lovely? Pitit solda avèk ti nèg la menn. Non, non monchè. Non. Pa konn plimen menn. Non, non. E kòman fè lè n t ap pale w de li a, epi se vye pawòl ou t ap ban m? Non monchè, ou konnen kòman bagay yo ye menn. Aprè m vin reflechi menn. M wè sa ke m t ap di yo, m wè yo pa t bon menn. Aprè sa menn, kounye a m vin fè yon lòt fason menn. Sa di, pou lè m te ansanm avè w la, m ap pale w de Lovely, ou menm ka di men sa pou m fè, men sa pou m pa fè. Atò, genlè, a men, Lovely gade pawòl ou ta bon la menm, Taino. Non monchè, a pawòl menn. Ou konnen, yon moun ka fin di yon bagay, aprè sa ou vin reflechi, ou wè sa w di a ou pa t sipoze di l, aprè sa dja ou vire yon lòt fason menn. Men sa m ap di w la, lè w ap pale tou fò w ranje bouch ou patnè pa m. Men se sa menn. Pou lè ou te pral pale patnè. Si mwen menm gason m di w men kijan m konn ap fonksyone avè l. Ou pa gen dwa ban m pawòl, ou pa gen dwa di m men kijan pou m fè, men kijan pou m pa fonksyone. Mwen menm se gason m ye, ou menm se yon gason w ye patnè. Non monchè, m pa di sa pou nou pi lwen men antouka menn m ale menn. M pa di sa pou mwen. M fon ti poze la toujou. Yeah. M ale menn, m ale. Dakò menn. Mesye, ou derespektan wè la. Kounye a la m gen randevou ansanm avèk Lovely, li ka ban m yon pliche. Epi li pa janm rele m pou li di m men kilè l ap ban m pliche a, sa vle di se lòt vakabon li gen konpwomis ansanm avè l, l ap bay defilfare epi kou l fin defilfare l, epi aprè l ap rele pou m pran vye ti moso bay chèch la. Pa gen pwoblèm, antouka, l ap byen pase. M konnen kanmenm m konnen fò m kwaze ansanm avè l pou m fè l wont. Oh, bonswa Lovely. Bonswa. Pa pi mal non, e ou menm? M anfòm wi. E, avanse ti bò isi, ti bò isi. Bon, e, yon bagay m pral di w la. Wi, kisa l ye la? Pa di ke sa m pral di w la, pa di m rantre nan pèsonalite w non. Enben pale non. E, m tande gon kalite bagay k ap pale, yo vrèman pa nan sans, ou konprann? Kisa ou tande k ap pale ou gentan wè li pa nan sans la? E, m tande yo di konsa, e, w ap mache kouche avèk tout nèg. Eskize m si w wè m di w sa, wi. Bon, ou menm kote w soti rantre bouch ou nan bagay sa la menm? Ou pa bezwen joure, kite m pale w kisa m ap, kite m esplike w sa m ap di. Fin pale, fin pale, se pale w ap pale. Chaino, gade ou menm aj ou, yon ti jèn ou ye, ou konprann? Bon, kisa sa regade w? Ou gen anpil avni devan w bagay sa yo. Èske se yon sè m ye pou w oubyen èske se yon manman m ye pou w oubyen yon kouzin m ye pou w? Kisa sa regade w? Ou te ka sè m, ou te ka pitit yon frè m, pitit yon sè m menm bagay sa yo. Ebyen dèske m pa yonn nan yo, pa gen pou w foure bouch ou nan bagay konsa. Antouka, mèsi pou konsèy la. Tande. Yon konsèy konsa m ap bay. Menm tann li pa tann mwen fin bay li. Menm tann li pa tann mwen fin bay li, epi tou ale ankò. Antouka, posib pou m wè si m ta wè Sodo, byen si linèt mwen nan yo, pou m ta fè konn koze sa. Paske bagay sa vrèman pa gen sans mezanmi. Kite m ale. Pou m wè si m a wè moun.